Ooh Jezi oh mèsi wi papa mèsi pou nwit la wi Jezi kounya la yè swa yo pran bagay sa yo gaye yo konsa la wi travay sèlman yo la pou yo pa janm fè yo pa itil moun pa itil moun anyen isi a tout travay isi a se yo ki pou fè ou mèt te ranje kou ou te ranje fò yo pran yo pou yo gaye yo pou yo baw travay pou fè wouch. M ap ouvè vye rad yo depi yè m lave yo. Woy mezanmi dlo a pa bon non. M ap ouvè vye rad yo paske m pa ka kite yo konsa. Kounya maten an la m leve la m poko wè sa m ap manje. M poko wè sa m ap manje men m konnen Bondye ap voye yon kongo a nan mezon m kanmenm. Lapli pa ka tonbe. Menm si pye fwi yo pa donnen, menm si latè anvayi tout kote, mwen espere Bondye va voye kòbo a nan mezon mwen. Mwen gen espwa Bondye va voye. Ooh Jezi oh. Fòm fè yon poze ti stad la paske ay mezanmi oh èske w wè de koze. Solèy sa pa bon mwen la non solèy la kale. Depi w wè l fèk ap leve konsa la l pa bon mwen l kale nan je m twòp. Menm si yo di solèy le maten bon se vre men mwen m pa ka sipòte l k ap boule je m nan. Oh Jezi, bon kounya la se sa m pral bay tifi sa manje la Jezi. Depi w wè l jou la, depi l leve la se a manje l annafè. Li mèt leve je l plen twalèt fò l vini, fò l vin anmède w fò l jwenn manje. Depi l leve fò l manje. Bon kounya sa m pral bay tifi sa manje la menm. Papa l la menm menm li chita la ap pwonmennen mache nan tout peyi a. Mache nan tout peyi a, mande sa l ap regle w pa konnen. Depi jou l pran lari, mande sa l ap regle w pa ka konn sa l ap regle. Ou menm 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 nan lè w leve w pa ka jwenn manje pou w manje. Tandike timoun moun nan konnen, timoun nan depi l leve lematen fò l jwenn manje pou l manje. Bouch li vann se pou l manje. Timoun nan pa t mande pou te fè l. Li pa t mande pou te fè l. Fò w jwenn manje pou ba li. Moun nan ranmase w kay granmoun ou wi, kounye a ou mete w vin ap pase mizè. Ap mete w ap pase mizè, ap fè grangou touye w. En li leve la, mande sa l ap fè, si e bouwèt la l pouse nan la oubyen si e tou twalèt la l mache fouye pou moun ou pa konnen. Imajine w moun nan leve depi l jou. Depi l jou wi Jidson pran lari. Depi l jou li pa nan travay, li p ap fè lou, li p ap fè lejè, li p ap leve lejè. Mande sa l ap fè ou pa konnen. Depi l jou l nan lari. Tout bagay San mwen pa janm dekouraje. Men men ni wi. Depi w antre nan kay sa, kay sa cho. Nenpòt sa w bezwen regle isi a, on levanjil, on levanjil toutan nan tèt ou. Vire tounen, vire tounen on levanjil, levanjil, levanjil. Ou pale moun ou di non, ou di non. Mwen menm, kote w wè m ye a, la pou m rete, la m ap. Gade pòt legliz mwen dezipe. Tèlman m nève wi. E ou la w ap pede babi anndan, vini m pale w. Chak jou vire tounen on bri, on bri, on bri nan tèt ou, vire tounen on bri, on bri. M pa, m pa, ok. Bonswa cheri. Bonswa. E kisa w fè mwen maten la? Men cheri ou pa t pati kite anyen. M pa gen anyen, s on ti kras maymounen ki anndan, m pa gen bwa, m pa gen lwil. Jan w vle di m nan, e sa k manje w maten an? E sa? E chante m ap chante. Chante w ap chante? Paske pandan w ap chante a, vant ou ap plen tou a wi. Wi. Gade, bon, m ap di w sa jodi a. Ou wè mwen menm? M te pran w. Men m pa t pran w pou m te mare pye m avèk bagay levanjil sa mwen menm. Men cheri, ou te jwenn mwen ladan l? M te jwenn ou ladan l. Men m te m toujou tande, lè paske lè m t ap marye avè w, m te tande pastè la te di konsa, w ap kite paran w, w ap vin jwenn mwen. Men si w ap kite paran w, w vin jwenn mwen, w ap kite levanjil la, fò w dakò vin jwenn mwen tou. Sa p ap janm fèt non. Sa p ap janm fèt, ebyen ok. Nan jou k ap vini yo, m gen pou m pran de desizyon k ap sevè mwen menm. Paske mwen menm, m p ap dakò mwen menm. Gen bagay m bezwen regle isi a, akoz levanjil w ap pede chante mwen an la, li gate bagay mwen an. E mwen menm m p ap pèd anyen pou ou. Epi ou wè, m ap sòti la, wè, vini, vini la. M ta vin tande w ap ouvè bouch ou, ap ouvè gagann anndan kay la la. A bay levanjil ou a, vire tounen, pede fèmen lèt mwen la, li pa bon. Papa, sa nou genyen n ap pede joure konsa? Oh. Men e pa papa w tout jounen k ap fè zen, fè vwazinaj pale nan. Li menm ki konnen, mande l, men la, mande l. Kounya, manman w fè bouch ou anndan la pou vin chante la. Tout bagay mwen fè bouch li mezanmi. Manman, manman, kòmsi mwen menm sa m ap regle, e sa m ap regle yo, ki mete w lekòl, ki peye w lekòl. Se dyab ki nan tèt mwen la. Gade, wè, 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 wè ak tout manman w nan, nan jou k ap vini yo la, si se manman w k ap ba w edikasyon sa, mwen e pa li m ba ou menm. Gade, wè, mwen menm se sa ki edikasyon. Se sa! Sa, men ni. Men ni. E sa! E sa ki, wè, se sa, avè l m ba w manje mwen menm. Ou konn sa m ap di w? Si w wè e manman w ap swiv isi a, ou timoun toujou, si w wè e manman w ap swiv isi a, li p ap bon pou avè w, tande. Epi, wè, m fin pale. Ou menm menm, m pale avè w. M ta vin la. M ta vin la. M ta tande w ap chante radòt levanjil ou anndan la, gade. M ap pran m ap choute w a tout levanjil ou a. Epi, epi, epi! Piga m vin la, m antre la, m pa vin manje mwen. Men si pou m pa chante levanjil, m ap sòti kite kay ou a. Tan mye. L ap bon pou mwen paske gen de bagay m bezwen regle isi a, akoz levanjil ou a fè m pa ka regle. M p ap janm kite levanjil. Epi mwen menm gade. Jamè. M ap vin. Ou anraje. Dyab la k ap manifeste nan tèt ou. Bon madanm mwen mesye, depi maten m soti, m pa kite pou kwaze avè m, m leve depi granm maten, m al nan lari m pa ka jwenn anyen. Bon kounya lè m pral antre la èske moun sa yo pap soti pou yo dechire m? M pa gon lit vyann sou po m. Ooh sa m pral fè bagay sa yo, sa m pral fè avè yo mesye? Chalalou chalalou. Se mande m ki mal granpapa m te fè, manman m te fè pou mwen menm m vin ap peye pou yo sou latè. Tout sa m manyen pa bon pou mwen. M reziye m paske kay la e deja pou mwen fò m antre jan l ye jan l ye. M pa ka pale non. Men yon tristès. Mesye ooh. Yon tristès mesye. Oh cheri. Epa w te gentan leve? Wi m te leve wi, sa k gen la? An ou konn nou poze. Sot nan lari a la m pa antre anyen menm non. Ey, m bezwen w wi. M wè w ap kouri vole antre. W ap vole antre pou al kibò? Oh, lakay mwen cheri. Kòmsi ou antre la, menm 2 mwa depi w antre la? An men cheri, bon, m soti depi maten, m pa jwenn travay. Ki istwa w ap rakonte m la? Ou pa t konnen w te gen fanm a pitit, ou pa t konnen w te gen fanm a pitit la? Ou konnen m gen Ou antre ou pa jwenn an, ou soti ou pa jwenn an, epi ou gen kè la vre, ou gen kè la pou antre 2 mwa depi w ap gade nou la vre k ap mouri grangou la. Men m pa ka al vòlè cheri. Ou pa ka al vòlè, valè travay ki gen nan lari a. Pou sa w pa ta al, valè djòb, valè moun ap chache djòb machin, pou sa w pa al mande djòb, ou pa al mande, ou pa al mande djòb pou ta al frape bouda machin. Gen djòb, gen mason, pou sa w pa al fè yon jounen mason. Ou pa gen konsyans pou wè e lavi a k poko vle fè akolad avè m cheri. Lavi k poko vle, e lòt moun yo menm, e lòt moun yo. Valè moun k ap travay, k ap frape bouda machin, k ap foure tou twalèt pou moun, pou k ap fè yon jounen mason. Ou pa ka fè l tou? Men imajine w ou lage nou nan yon kay, kòmsi depi yè la nou pa manje anyen. Nou dòmi konsa. Maten an ankò nou leve la ankò, nou pa jwenn anyen ankò. Kounye a pou gen kò soti pou kanpe pou parèt la pou ap gade pitit la k ap mouri grangou la. Hein imajine w mwen menm, mwen menm pou imajine w non m p ap chita. M p ap chita. Imajine w, imajine w mwen menm ba yo, menm rad, menm kòb m pa ka menm achte rad pou met sou mwen. E sistèm nan pa t mouri la pou m te gen rad yo pou m te met sou mwen. M pa konn sa w ap di m nan la non, m pa konnen l. Si l pa t mouri la pou m te gen vye rad yo pou m te met sou mwen la bon m pa t ap gen. Mouri la te byen bon mwen si l fè m mal men l te byen bon mwen. Menm yon tak dlo m pa bwè cheri bon. Dlo w pa ta bwè, pa gen dlo nan la, pa gen rigòl? Pa gen rigòl ak ka bwè dlo nan rigòl? Lavi cheri e pa fòt mwen. Imajine w menn kounye a pou w soti, ou pa t ka gen fanm, èske m te voye rele w? M te di w vin anmède m ka granmoun mwen, m t alèz ka granmoun mwen. Èske m te voye rele w? M pa voye rele w kounye a w vin pran m vin mete m anndan w k ap pase mizè, al fè grangou touye m la. Sa k fè ou wè ou gwòs mwen la ou ban mwen pitit la kounya mwen kounya pitit la nan pye kounya m grangou nan mouda m e pitit nan mouda m ankò. Men fò w konnen cheri e pa sèl mwen ki te vle l. Ou te mande pitit la. M te mande pitit la, m te konnen, m te konn ou bay se ke w ta leve m pa t konn si se te yon enpav ou te ye. M te konnen yon moun ou te ye. M te konnen mwen m te kwè w te gen fanm a pitit la, ou te gen fanm nan la, ou te vin fè pitit la. M konnen ou te pral, ou te pral, ou te pral travay nan bouda machin. Mwen m konnen ou te pral antre, ou te pral travay nan bouda machin, ou te pral nan jounen, pral jounen mason pou te jwenn lajan pou te okipe m a pitit la. Men kounye a m wè w pa vle fè l. E mache w ap mache m drive nan yon lari, anyen serye w ap regle. Depi maten w leve, mwen m voye je m anndan la, lè m gad sou kabann nan m pa wè w. Franchman m konnen se yon jounen mason w al fè. Non, ou gen twòp vin pale la figi w. Ou ka fè efò tou cheri. Ki efò m pral fè la? Ou pa fè anyen depi maten la m antre bagay sa yo. Sa m pral fè? Anben e fanm ou ye tou cheri. Ou te ka. Katon yo, katon yo te mouye resto atè lapli te tonbe. Katon yo te mouye. Sa vle di m pa t al mache anba. Kounya ou pa t gen anyen m t ap fè, sa m t ap fè a? Kote m te jwenn kòb? A ki kòb? Amon, wè m al brase lari a pou m ba w manje? M byen kwè si m t ap brase lari a, m t ap brase lari a pou m ra pitit mwen an. Men w enpav tankou m pa t ap ka brase lari a pou m avè w. Ou twò dwòl, ou frekan anpil. Cheri, poze non. Ou frekan, ou fèmen. Vin pale avè m cheri. Sa m ap di a m pral di avè w. A men fò w poze cheri. Kisa m pral di avè w? Bon, ou konnen nou pa gen twòp bagay. Se yon sèl ti kabrit la ke nou gen la cheri. Kòm pitit la, ou konnen l pa menm jan avè nou, l deja timoun deja. Sa m oblije fè? M oblije vann ti kabrit la wi. Ki kabrit? Sèl kabrit nou gen. Ki kabrit? An, kounya la, nou pa gen anyen. Pran sèl ti kabrit la n genyen, si pitit la gon vye dyare pran n nan nwit la pou n kouri avè l, se li nou mande pou nou vann. Anben pa gen lechwa non cheri, sa nou oblije fè. Kòman pou nou vann li an? Nou pa ka vann li non. On sèl ti kabrit la n gen pou tout byen pou n pran nou vann li. Men m pa ka al vòlè tou cheri, m pa jwenn lòt. Jis m pa ka al vòlè. M pa di w pou al vòlè non. M pa di w pou al vòlè paske si w al vòlè la mwen menm nan yo pral rele m madan vòlè. M pap ka mache sou moun yo pral rele m madan vòlè. M pa di pou al vòlè afè moun. Men omwen ou ka al mande ti djòb jounen mason. E jwenn m pa jwenn bebe, fò w ka tande m tou. Valè kay mwen vwazin k ap konstwi men vwazin nan t ap travay la, valè kay mwen pa t gen kay mwen pa t gen la. Kounya bagay yo e pa moun pa yo fè cheri. E pa moun pa yo fè. Antouka frè m nan. M pa gen marenn, m pa gen parenn. Ou konnen m pap janm ka jwenn yon djòb, yon bon djòb pou m ta fè. Pafwa si e pa yon bokit mòtye pou m al leve pou yon moun pou yon 50 goud, jis m gen lòt bagay ou konnen m ka fè ankò. Jis m pap jwenn moun k ap ban m djòb cheri. Jis ou ka tande m. Antouka ti kabrit la, pa manyen ti kabrit la. Paske nou pa gen rele, n pa gen reponn. Sèl ti kabrit la n gen la, si pitit la gon kakarèl pran nan nwit la la pou n kouri avè l. Sèl li menm nou gen. Ban m antre, ban m antre. Ebyen antre non. M pake m nan lari. Men sispann pale tande. Mesye dam, bòs la rive la. M renmen sa, sa k gen zo. Kote ti wap fè bèl moun wi. E sa k gen nan game nan la. Poze tèt frèt. Sa konnen m gen pou nou la, m respekte sa, m wè nou vin alèz, wè nou yon ti jan anreta. Nou konnen bòs m gen kèk bagay fò m jere pou nou. Paske n ap travay avè m, nou konn tout bagay nan men m yo, tout done yo nan men m yo. Antouka. Ou konn sa m ap di nou aprè midi a? Riyèl sa, yo gen kòk kontwòl sou nou nan riyèl la. N ap tann ou pou n te di w sa, patwon. Ben n ap fon chan. Men wè tout bagay menm si w ap pase, menm si w wè m pa pale, m gen kontwòl tout bagay. Aprè aprè midi a, n ap chanje riyèl la. Bagay game nan kòmanse mòdòp. A n manke antèn anba, si lapolis debake sou nou la, nou pa konn sa k pral rive. Pa manti non bòs la. Nou avanse nan peyi, m ap di nou sa. Lòt semèn nan bagay sa yo fò m chanje yo nan men nou bagay. Pa gen pwoblèm patwon paske. Ou kòmanse espire tou bòs la. Hein, paske mwen Misye kòmanse boule bòs la. Wè sa m di w la bòs la. M ap jere tout bagay. M sot pale yon patnè m la, yon patwon m la ki rele m la, li di m li gen bagay l ap voye pou nou. Lòt semèn nan n ap nèf. Bagay gen yon pil bagay k ap pase nan zòn nan la. Zòn nan gen kòb wi fò m di nou sa. Li di m sa wi. Paske avan yè patwon lè w mete nou kanpe la, paske m tande kay sa n ap gade la, m tande anpil lajan debake ladan l. N ap jere tout bagay. Bòs la fò nou kòmanse fè di li brother. Ledi, m konnen w sou sa. M konnen w sou sa. M konnen w move anpil wi. Bòs la depi maten m pa krak non bòs la. Depi maten m pa krak sa vle di la gon bagay nan men m al krak. Pral gen bagay nan men m wè. Wa gen lontan l pa soti pitit li menm. Fon ti tann, fon ti tann. E Ledi a di yon bagay ki enpòtan la, fò n jere dil yo. Ay, nou manke fè kèk kou, men gen kèk kou nou pa fè. Wi, bòs, sa m di w sa deja, kay sa n ap gade a, avè pandan m kanpe la, ou mete nou kanpe la, ou potko vini, m tande gon pil lajan k debake ladan l. Ay, ki bozo. Anpil respè, men. Se jan m ap gade w la, ou ka nan do m, wi. Oh, pa fè sa, bòs. Anpil respè, men. Kòm m gen sekirite m, trè byento ou ka nan do sekirite a. Pa gen pwoblèm, bòs sa. Lè n chanje riyèl, m ap bay tout moun yo lòd. Nou konn kot n ap ye apre, premye, dezyèm. Ou konprann? Paske m wè w kapab. M pa konn, m ta swete w kontinye byen. Pa fè sa, bòs mwen. Anpil respè. E Lady, sa k jere menm? Kòman bagay yo ye menm? Poze. Ou gen pou brase lòt semèn nan. Wi. Paske gen kèk bagay nan men w ap ye, gen kou fò, kèk fò ban mwen. Ay bèl ti Lady tankou w. Gen kèk bagay ou ka ban m kontwòl yo. Zòn nan gen anpil lajan. Bon, ou konn sa k pase, n pa ka ret la non. Ann ale, m pral montre nou riyèl la, m pral montre nou kot n ap baze. M pral frape. Ann ale. Ooh jezi oh bon menm si sa bon mezanmi map jourel la se vre bon mezanmi sa poum fè bon ale vre li pa jwenn eske m ka bagay li pou tèt sa mezanmi ooh jezi sa nap fè jezi di yon mo pou nou non seyè di yon mo non papa m santi m pa kapab ankò non ooh jezi bon kounya la bon men rantre li pa jwenn anyen bon sa map fè sa m pral bay pitit la manje la sa m pral bal manje la hein kisa m pral fè pou m bay pitit la manje la jezi. Seyè oh m paka m paka pede bal pwoblèm non m paka pede bal pwoblèm hein m paka pede bal pwoblèm imajine w vrèman vre l soti l pa jwenn anyen li soti l pa jwenn anyen èske m ka gen pwoblèm avè l pou sa la m ap pale ou konnen fanm m ap pale pou mwen si l ta fè efò peyi a pa ofri moun anyen vre tout sa pou fè fò gen marenn fò gen parenn pa gen anyen w ap fè kounye a ki bon pou ou tout sa w al lekòl e kòmsi l pa itil ou anyen. M pa ka fè anyen vre, m pa ka pede ba l pwoblèm pou sa. Ooh Jezi oh. Enben, n ap tann Bondye. Paske m konnen pitit Bondye nou ye, Bondye pa ka kite nou konsa. Bondye pa ka lage nou konsa pou l kite nou mouri. N ap oblije tann Bondye. Antouka, mwen m kitan santi m grangou la, mwen m pa ka chita la ankò non paske m santi m grangou anpil anba kè m ap fè m mal wi. Se pou m al kouche. Jodi a la, m pa konn kote m ap bay jodi a. M ap bay la jodi a la. Ay, pa di m sa m panse a la, se sa l ye. Paske m pa kwè gwo midi sa la, sa mwen menm. Ah! Tipik mwen la jodi a la. M pa konnen nèg la vin ban m piyay la jodi a la, fè enspeksyon kafou sa la. Tenten, gad yon tenten, gad yon salopri. Sa w fè la? Alò, konsa gwo mizik sa pou m chita nan kafou la, epi pou w ap vin entimide moun la? Bon, kounye a, si se yon moun ki te fè maladi kè la, sa w t ap fè? Kounye a, w t ap touye l? Sa m fè pou ou? Pou m fè w kado 25 goud. Kounye a, e mwen peye machin mete w nan peyi a? Gad yon tenten. Sa w ap fè la, gwo mizik sa la? Kèk ekspedisyon ye? Mande w ap mande pou vin chita nan mitan kafou a. Ou pa t ka chita nan bò wout la, e nan kafou a menm pou vin chita. Ò, ou konnen kafou sa pa jwe. Mwen ke m ap swe. Mwen ke w ap swe? Zanmi, m pa aple pou m fè byen pou moun mwen menm. M pa fè zèv pou moun mwen menm. Dakò. M pa aple pou m fè zèv pou moun. Kidonk kòb mwen p ap sot nan pòch mwen pou m bay moun. Ou wè sa m di w la? Kòb mwen p ap sot nan pòch mwen pou m bay moun. chache Nadia, man. Yo di m e nan zòn nan la Nadia rete, ou konnen m pa moun zòn nan menm. E sa k fè men, m oblije kanpe pou m mande w enfòmasyon sa menm. Pa gen pwoblèm, se tout. Ou konnen m pa vini nan zòn nan twò lontan, konn sa m di w la. So, m ka gen yon semèn, an di yon semèn. So, depi m vini nan zòn nan. So, m poko konn zòn nan byen, konn sa m di w la. M pa konnen pezapye, m ap vin konn zòn nan epi m ta konnen ki ret nan zòn nan. Ok, ok, monchè, monchè, ou ka pale m de Nadia menm? Pale m de li. Monchè, Nadia se yon bèl ti fanm wouj menm. E m te rankontre manzè pandan m t al nan yon match foutbòl. E sou zòn anba yo la, men ou konnen, m pa vin nan zòn nan lontan menm. Epi kounya la m vin bezwen kòmsi jwenn avè l men m pa ka jwenn avè l menm. Men èske sa p ap deranje w kòmsi pou m ta gen nimewo w pou nou kontinye pale menn antanke de blòdè menn? Monchè, pa gen pwoblèm monchè patnè. N ap toujou pale monchè, pa gen pwoblèm. Ban m pran telefòn mwen pou m pran nimewo w la. Ok, ok, vas-y. Nimewo a e 44 48 48 12 12 15. Bon, mwen menm, m ka, pandan nou fin pataje ti nimewo, pandan nou t ap pale, mwen m ka ba w sa nan kè mwen menm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap koute w bro. So, m s on nèg, m pa di m jèn jan, konn sa m di w la. Yeah. Ou konnen. E pandan m nan zòn nan la a tou, mwen gen kèk ti fanm k ap pase nan zòn nan, sa m di w la, yo rele m. Yeah, nou rive, sa e mezon. Yeah, sa e mezon. Wè la, bon bagay. Wè la, nenpòt kidnapin ki fèt la, wè moun yo, se la n ap rive. Wè li apremidi, depi gen reyinyon, bòs la rele nou, se la n ap vini. Se la n ap jere tout bagay nèt. Wè, e m pa otorize pèsòn antre la lòt moun. A nou pa pral vann po nou la, paske nou deja nan game nan deja la, nou pa manyen anyen frèt. Tout bagay nou se dan antye epi n ap jere mal. Monchè, lokal la mande fòk ou gen wòch nan men w, se mwen bezwen kale men w ay. M di w sa deja, m ap jere tout bagay, m ap jere tout bagay, m di w sa deja, m ap jere tout bagay, tankou redi sa. Bòs la, fò bay chak nèg plasman yo tou. Non, m ap jere sa, m ap bay nou tout plas nou epi men kiyès k ap nan Pa bliye di la non. Non, Lady, mwen konn sa, m ap jere tout bagay. M ap jere bagay yo, Lady. Ebyen, m montre nou lokal la la kounye a, m panse, m pa konn sa n ap fè la kounye a. Si n ap antre lakay nou oubyen ay pa mwen. Ebyen patwon m gentan vini deja, sa vle di w ap ban m kòb pou m al krak. Non, pa gen danje, pa gen danje. Nou mèt ann ale, m ap jere. Lè m fin montre nou lokal la, ebyen ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Men, ou pa twò lwen. Ou konnen vrèman enpòtan. Monchè, m bezwen w defanm tou, papa, fò, fò. Ou konnen krèy la, fò nou fè l. Ah, fò n fè krèy la. Ou konnen de blòdè ansanm. Ya, pa gen pwoblèm, bro. Nou fè l, wi, papa. Ya, anben, m ap kontinye wout mwen. Anben, pa gen pwoblèm, n a pale, bòdè. Oh, konpè. Konpè. Mesye oh. Kòman w ye? pase sou mwen la? Sa k pase menm? Sa k pase? Ey, gade konpè mesye. Bezwen miche? Monchè, sa k pase? Mwen oblije fè yon chita la. Mwen p ap chita. Paske non, mwen fatige, fatige, fatige. Sòlda, lè yon nèg gen misyon, nèg toujou travay. Bagay yo pa bon pou nou. Sa k pase? Monchè, m kontan wè w la tou. Paske gen lontan nou pa kwaze. Sa k ap regle? Sa w ap regle menm? Sa bon konnen. Ann pale. Move lavi. Monchè, m gen yon vye madanm la. Yon bagay levanjil, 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 levanjil. Paske m wè w pase la, monchè, m wè kòmsi w lwen anpil. M byen prese, m byen prese. M pa janm gen tan. M pa janm gen tan pou mwen. Madanm nan nan kò w vire tounen yon levanjil. Ou mèt antre lakay la. Bri! Se yon blo, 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 blo. Ou menm pa ko gen pwoblèm pase mwen menm mwen gen plis. Paske chak lè m soti, m pa ka jwenn, m pa ka antre anyen. Lè m antre nan kay la konsa e pwoblèm. Pase tèlman li menm li soti pou l kraze m. Monchè, m konn bagay yo. Peyi a la, jan bagay yo prale a, grangou nan kò tout moun. Mwen menm, pito madanm mwen t ap di m li grangou, se pa bagay levanjil sa l te di mwen. Vire tounen on chan levanjil la leve, bagay. Men, ou pa sipoze pale mal avè l, mon konpè, tout moun gen chwa yo. Plis ou menm ou ka toujou fè chimen w. Non, m pa mal pale. M pa mal pale, mon konpè. Antouka, fò w konn sa tou. M panse konpè m t ap apiye m, li t ap mande m tout sa m t ap di, konpè m t ap avè m. A, m avè w wi. Men w pa ka di konsa pou moun sa k pase. E pa m pa di. Ann kite. Bon bagay ankò ou la. Monchè, m pase twòp mizè, mon konpè. M oblije fè yon chemen. Ou pa byen fè non. Ou pa byen fè non. Sa w ye a la, ou pa byen fè non. Ou pa pale. Ou pa byen fè. Monchè, fò n met pye nou nan dlo, mon konpè. Pase bagay yo jan yo ye la, m oblije al chache. Pase mizè nan kò m, madanm, pitit ap ban m pwoblèm, m oblije soti. E nan liy mwen ye la? Monchè, m pral chache. Bon, m tande. Bèf, bèf, bèf nan. Bay bèf. Monchè, li te mande m kote a. Chak sèpan pa konn kòman yo rele yo. Non, depi e bezwen w bezwen. Depi e bezwen w bezwen. Nenpòt sa k parèt devan w. Mwen menm li te mèt chabon. Èske w konn yon bon moun? Ann pale. M pa konn moun. M pa konn moun. Men, kote n prale a, li lwen anpil. N ap fè nenpòt 3 jou nan wout. Ah, mon konpè. N ap fè 3 jou nan wout. Monchè, mwen pa gen pwoblèm pou lwen. E kòmsi se nan yon bitasyon li ye. Paske se nan yon pye bwa n prale, nou pral fè yon demann. Nou pral fè yon demann. E bon bagay, konpè, paske mwen m poko ale non. M poko ale paske men m tande moun pale de li. Monchè, fò m gen kòb. Antouka, gade, pou madanm mwen ak pitit mwen pa nan kouche sou dra ankò, se lajan pou m ap ranje konsa. Wi, fè, fè, fè. Wi, wi. Pou lajan tounen kanape. Kòmanse fè kè m kontan. Mon konpè. Monchè, non, konpè m ou ye. Ou batize pitit mwen konpè. Sa k gen, n ap aranje nou pou n deplase. M batize pitit ou. Mwen menm m ap pase m ale, m al di madanm mwen se pou m aranje m epitou m pa konnen. Si se konpè m ou ye, ou fè m konfyans, ou bon m batize pitit ou. M pa ka pa vle byen pou ou. Mwen menm tou m nan menm malsite a tou. Twòp mizè nèg pase. Se lamizè nan kò m vire tounen. Lamizè pran m kòm vye chwal li wi. Menm sa w wè nan men m nan la. E paske depi lontan m bagay. Non m konnen w mon konpè depi ou pa bezwen pale, pale monchè m gentan konn tout bagay monchè mon konpè. Konpè mwen, ou son konpè, ou son konpè m apresye anpil wi. Monchè mwen menm, ou pran ka m wi. M pa bezwen pase a valiz mon konpè. Monchè. Mwen menm gon mal bwa sou do m pou m koute l mwen menm pou m ka vin ala. Ka ala paske. E ou menm, pa sa w prale? Men, men, men mache. Men mache. E. Sa ap ka pou ase lajan mon konpè. Hein? Non. Se ranmase nou pral ranmase. Yo p ap ba w. Non, e pa konsa l ye. Yo p ap ba w lajan tousuit. Se yon angajman w ap pran, yo ka fè w, yo ka mande w yon bagay. Ou bay, apre sa y ap ba ou menm. Ah, men jan l ye, mon konpè, mwen menm pral pase. Se yon nonb de jou y ap ba ou. M pral di madanm mwen, men sa mwen menm m ap fè mwen menm, li pa ka rete m sou wout mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm m ap degaje m jan l ye, m pase epi tou, m gentan tcheke w ankò. Ebyen, pwoblèm pa gen pwoblèm. Kòm nou fin pale, wi. Ki bò w ap tann mwen? M ap tann ou. Ou di m ki bò w ap tann mwen, paske depi m fin pase lakay mwen, mwen menm, m tou kole. M ap tann ou anba pye bwa, e bawon nou konnen ki anba gran chemen an. Ok, ok, ok. M ap tann ou la. 6 è konpè. Rèd, rèd. 6 è. Nou pa gen pwoblèm. Pa fè m fache. Ou konn kiyès ke m ye. Bon, mwen menm m bezwen pase. Bezwen pase, ok. Ebyen pa gen pwoblèm konpè. Kòm nou, e mwen ta, e lakay mwen ta prale, mwen menm m ta pral men piske nou kwaze a gentan gen randevou, n ap fèmen moun, n ap tounen. Amen, amen, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Non, bagay yo rèd, rèd, rèd. Pa gen kouraj. Sa k pase, mesye? Sa k pase? Sa k pase? Misye wè moun nan, anmwey, bliye si e ou ki la. Ou bliye si e li ki chèf la? Bliye si bout tè sa, mwen k dirije. Wi, e li k dirije. Bliye si lavwa se pou mwen. Èske ou bliye? Sa k nan men misye la, On tenten k nan men w la, wi. Wi. Ou te moutre misye. Ou vle moutre w? E pa tire w ap tire?